Bondye gran paske li mèvèye maten an. Aplodi l pou sa li ye nan lavi w e pou sa l ap kontinye fè. Amèn. E nou ap nou di Bondye mèsi ankò paske nou t ap lapriyè pou de moun sa yo malgre maten an fanmi an pa la men nou resevwa bon nouvèl o non de Jezi. Nou t ap lapriyè pou frè Nawoum, madanm li te ansent. Nou t ap lapriyè pou frè Itno, madanm li te ansent. Ane a poko rive pou yo konple ane, men Bondye gentan beni yo e l ap kontinye beni yo. Aklame prezans Bondye pou sa. Ala bèl bagay! Ala bèl bagay! Se yon koup ki apèn marye, nou konnen se nouvo marye yo ye, e Bondye beni yo. Ala Bondye gran maten an. Nou remèsye Bondye pou sa maten an. E san pèdi tan, maten an, nou pral pataje yon twa bagay ansanm avèk ou pandan ke vèsè ke nou sot li, pasaj ke nou sot li maten an. Nou sot li nan Filipyen 4 a kontinye maten an. Nou pral wè pandan pasaj sa, nou pral wè twa bagay ansanm avèk mwen. Premye bagay la, ki se lafwa. Amèn. Premye a se lafwa. Dezyèm nan, ki se lapriyè. Twazyèm nan, ki se larekonesans anvè Dye. Amèn. Ap bay Senyè a yon aplodisman maten an pou pawòl sa maten an. Nou pral wè twa bagay ki se lafwa. Lafwa premyèman, lapriyè dezyèmman, e twazyèm nan ki se remèsisman anvè Dye. E a chak fwa Bondye fè yon bagay, e li pa bezwen gran, gen moun pou Bondye fè pou yo, fòk se vwayaje pou yo vwayaje. Men maten an non, e Bondye fè twòp bagay maten an pou di l mèsi. E gen moun ki pa renmen di Bondye mèsi. Gen moun ki pa renmen di mèsi. Gen moun se lè ou fè l kado yon machin, yon avyon, yon iPhone, yon telefòn, se lè sa l di w mèsi. Non. Pou sa Bondye fè pou w maten an, pou sa Bondye ye nan lavi w maten an, fò w gen rezon maten an pou di l mèsi. Mèsi paske gen moun maten an ta renmen kanpe la, men yo pa jwenn chans. Yo pa jwenn chans sa. Ou menm Bondye fè w gras. Se di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Nou pral wè premyèman se lafwa. Lafwa nan Bondye, lafwa se yon fèm yon kretyen. Lafwa se sa pou fè w lapriyè. Yon moun ki pa gen lafwa pa ka lapriyè. Paske ou pa gen lafwa ou pral lapriyè. E lè w gen lafwa w ap mande Bondye yon bagay, M gen lafwa m pral mande Bondye yon bagay. Ak lafwa m, mwen pral lapriyè m pral kot Bondye. Men ak lafwa m konnen sa m pral mande Bondye a m ap jwenn li. Maten an m ap di w sè Michèle, met lafwa, ak lafwa w nan Bondye. Operasyon sa k pral fèt la se pa ou menm ki pral fè l, se pa doktè ki pral fè l, men se Bondye ki pral fè l maten an. Ou ka rive douvan doktè a, men ak lafwa w, doktè a pral di w konsa l pa wè anyen ankò, ke maladi w la geri, men ak lafwa, avèk lapriyè maten an. Amèn. Legliz, lafwa, lafwa m nan Bondye bay lavi m yon lòt koulè. Lafwa m nan Bondye fè m rive kote m pa ta dwe rive. Lafwa m nan Bondye fè m ap tann sa m pa ka, sa m pa, sa m pa, kòmsi sa m pa kapab wè ak lafwa. Lafwa nan Bondye se yon pakèt bagay. Yon moun ki gen lafwa nan Bondye, k ap lapriyè, se yon moun ki konn Bondye maten an. Yon moun ki konn Bondye se anpil bagay. Mwen gen lafwa, m ap lapriyè, m konn Bondye, anyen pa ka deranje m. M konn Bondye, m gen lafwa, m konn Bondye, m ap lapriyè, gen de bagay k ap pase, li pa ka bay tèt mwen pwoblèm. Li pa ka ban m pwoblèm. Maten a chak òm de Dye, a chak fanm de Dye, a chak jèn de Dye maten an, lafwa w nan Bondye pa fè kè w sote. Ou gen lafwa w ap lapriyè, pa fè kè w sote. A sa w ap mande Bondye a ak lafwa, w ap jwenn li nan non Bondye. Fè kè w kontan maten an, paske m gen lafwa. Lafwa m, e lè w li nan Ebre 11, l ap pale kòman ansyen nèg sa yo te gen lafwa. Kòman pou fè pou di Noye te gen lafwa nan Bondye, l ale l al bati yon bato sou tèt ki bò, yon kote k pa gen dlo. Èske bato konn bati nan dlo? Non. Lafwa l. Lè w gade lafwa de Abraram, de ansyen nèg sa yo. Men jodi a, si n gen lafwa sa a, nou pa bay tèt, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. Si m gen lafwa m ap lapriyè, pa sipoze nan tèt nou pwoblèm. Si m gen lafwa m konn Bondye, gen de bagay k ap pase, pa sipoze sezi, men gen moun nenpòt ti bagay wè, oh l sezi, oh gade gade si gen gwo bagay sa l sezi. Yon kretyen pa sipoze sezi pou nenpòt ti bagay. Oh gade gade si gen moto sa ou sezi ou etone. Men lafwa w ka genyen tou. Lafwa w nan Bondye. Yon moun ki konn Bondye, ou pa sipoze sezi. Maten an se sa vèsè a di w. Se sa l ap pale avè w. Lafwa. Lafwa m nan Bondye. Nèg yo te gen lafwa nan Bondye. Moyiz te gen lafwa nan Bondye. Abraram te gen lafwa nan Bondye. Noye te gen lafwa nan Bondye. Lafwa nan Bondye. Lafwa nan Bondye chanje tout bagay. Lafwa. Lafwa se yon bagay m ap tann, men m pa wè. E m konnen l ap rive kanmenm avèk lapriyè. Yon moun ki konn Bondye w ap kapab lapriyè. E yon moun k ap lapriyè, se pa yon moun k ap vini chak dimanch vin pran yon ti bagay. Apre sa, ou fin pran yon ti bagay maten an, kounye a w al lakay ou pou lòt dimanch ou chèn ankò pou vin pran yon ti bagay. W ap rive nan wout, w ap kite sa a. W ap dekouraje paske ou vin manke lafwa, ou vin pèdi lafwa. Men yon moun k ap pèsevere, yon moun k ap lapriyè maten, midi, swa, yon moun k ap lapriyè, k ap chache Bondye, se yon moun ki konn Bondye. Maten an, lafwa w, m pa konn ki eta lafwa w, men m ap di w, mete lafwa nan Bondye. Ak lafwa w nan Bondye, sa w ap tann nan, sa w ap mande Bondye a, w ap jwenn li. Ak lafwa w nan Bondye, travay w ap mande Bondye a, w ap jwenn li. Men piga lè w fin jwenn travay la, epi ou kite tout bagay. Piga lè w fin jwenn travay la, ou bliye tout bagay. Paske gen moun, y ap lapriyè pou yo jwenn yon travay. Aprè yo fin jwenn travay la, ou pa kwè yo legliz ankò. Ah, travay la pran tan. Ou t ap mande Bondye yon pitit, Bondye fin ba w pitit la. Ah, pitit la, fòk mwen jere l, fòk mwen kenbe l, fòk mwen dodo l. Ou dekouraje, ou bliye lafwa. Men maten an, lafwa nan Bondye. Ak lafwa m nan Bondye, m gen pitit, m ap vin legliz, m ap vin lapriyè. Paske lè m pa t genyen nan, m t ap mande l, men kounye a Bondye fè m kado pitit la, Bondye fè m kado travay la, Bondye fè m kado machin nan, entonse m ap kenbe fèm, m ap toujou kanpe sou menm lafwa ke l kapab fè plis o non de Jezi. Maten an, m pa konnen pou ou menm, men pou mwen menm, lafwa m nan Bondye ap chanje tout bagay. Lafwa m nan Bondye ap bay lavi m yon lòt koulè. Lafwa w nan Bondye ka chanje montay yo. Si lafwa w ka chanje montay yo, se kòz de lapriyè. Li lapriyè wi. Men si w pa lapriyè, kòman l ap kapab? Ou p ap kapab. Yon kretyen sipoze gen lafwa, lapriyè e rekonesans. Gen moun ki pa gen sa k rele rekonesans anvè Dye. Pou sa Bondye ye pou ou. Ou ta vin legliz maten an, ou pa ta sipoze tann pou yon moun di w leve men w anlè pou w di Bondye mèsi. Pou sa Bondye fè pou mwen, m pa ta bezwen tann pou dirijan di m vin nan sèvis, lè m vini pou m leve men m anlè pou m di Bondye mèsi. Pou sa Bondye fè pou nou. Pou kalte de kote ou pase. Pou kote de pa kote ou pase. Maten an, se moun ki ta pou di pou di mèsi. Ou dòmi ou leve. Maten an, pou moun ki ta pou di mèsi. Non. Non. E poutèt sa l di, se tout tan, tout tan pou m ap di Bondye mèsi pou sa l fè, pou sa l ye e pou sa l ap kontinye fè. Pa gen konbyen moun maten an ki gen konesans anvè Dye pou sa Bondye fè pou ou, pou Bondye kache w, li kache pitit ou, li kache fanmi w, ou te malad, li geri w, Epi maten an pou w pa ka leve men w pou w di Bondye mèsi. Pou se kite pou kite w pou y ap fòse w pou di Bondye mèsi. Pou yo fòse pou y ap fòse w pou di Bondye mèsi maten an. Non. Ak lafwa. Ak lafwa. Ak lafwa ka mennen m de kote, kote mwen menm pa t ap janm panse. Ak lafwa ou ka mennen w de kote, kote ou menm ou pa t ap janm panse. Men ak lafwa, lapriyè. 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 Se twa bagay sa w maten an. Yon moun ki gen rekonesans anvè Dye, se tout tan, tout tan pou l ap di Bondye mèsi. Mèsi Senyè Jezi pou sa w ye. Mèsi pou sa w fè. Mèsi pou sa w kontinye fè nan lavi m. Paske gen de bagay ou wè k ap pase nan lemond lan, ou pa la, se yon gras Bondye fè w wi. Se pa pi bon pi ou pase yo non. Se yon gras. Fò ta di Bondye mèsi pou sa, pou bagay sa yo. Fò di Bondye mèsi pou bagay sa yo. Mèsi paske l pwoteje w pou nwit lan. Mèsi pou lavi l ba ou. Mèsi pou souf w ap respire ke w pa peye. Maten an, gen moun pou yo ralanti souf maten an. Fòk se yon bagay pou yo met nan men yo. Fòk se yon konprime pou y al achte. Konbe lajan sa pou yo kapab leve maten an. Men ou menm w ap mache sou do pye w. W ap mache. Balanse men w anlè maten an legliz. Leve men w. Balanse men w. Di mèsi Senyè. Di Bondye mèsi maten an pou sa l ye. Pou jan l kache w. Li kache pitit ou. Li kache madanm ou. Li kache fanmi w. Li kache lavi w. Se sèl li menm ki ka fè sa. Maten an, leve men w di Bondye mèsi. Mèsi pou sa l ye. E mèsi pou levanjil li kite pou nou. Si n pa t gen Bondye, nou pa t gen levanjil maten an, nou te ka gaye deyò. Maten an nou te ka, an menm tan nou tout ki la, nou youn pa konn lòt. Men akòz de levanjil maten an, gad kiman nou ini nou san. Akòz de levanjil, pè Alexis ka ban m bonbon, m ap manje l san kè sote. Akòz de levanjil, sè Jan ka ban m bas kafe, m ap bwè l san sote. Men yon moun ki pa gen levanjil nan men, nan dan, ou pa konn kè w ap sote. M pa konn pè Alexis, yon ti granmoun tonton blanch konsa, m pa gen levanjil nan dan m, li ban m yon bagay nan men m ap manje. W ap manje pè Alexis? Se sa, se sèl levanjil. Se sèl levanjil maten an. Ebyen se sa k fè, fòk nou di Bondye mèsi pou sa. Pè Alexis soti yon kote diferan, Sè Michèle soti yon kote diferan. Men gad kiman jodi a nou rankontre akoz se levanjil. An pou m pa di Bondye mèsi pou bagay sa. Pou m pa remèsye Bondye pou sa. Se yon engra m ye. An fòk se deplase pou Bondye deplase m pou l al nan lòt peyi ansanm avè m pou m ka beni lè sa pou m di l mèsi. Se machin pou l ban mwen lè sa pou m ka di l mèsi. Non. Non, di l mèsi pou sa l ye nan lavi w e pou sa l ap kontinye fè e pou sa l ye. E nou wè nan vèsè 7 la, konsa Bondye va ba nou kè poze. Eskize mwen. Konsa Bondye va ba nou kè poze nan jan pa l. Bagay lèzòm pa ka konprann. L a kenbe kè nou ak lespri nou fèm nan Jezi Kris. Se sèl li menm wi k ap fè sa, pa pèsonn. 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 E vèsè 8 la di w, Pou fini, frè m yo, mete lide nou sou bagay ki bon. Maten an, mete lide w sou bagay ki bon. Ou wè levanjil la? Si tout moun te mete lide yo sou bagay levanjil la, peyi nou te ka pa nan eta l ye a. Si lide nou pa t sou bagay ki te bon maten an, nou pa t ap ini nou la ansanm maten an. Nou pa t ap chita la pou n ap tande levanjil. Men maten an, mete lide w sou bagay ki bon. Se menm jan depi nan lekòl dominikal la, y ap pale nou de renmen. Renmen se yon bagay ki bon. E pou l ale pi lwen di w, nan tout bagay, Se renmen ki pi fò. Maten an, konbyen moun ki gen renmen pou youn pou lòt maten an? Konbyen moun ki gen renmen youn pou frè l? Renmen pou frè w la. Renmen sè w la. Se pa lè w anndan w ba l bon kè epi lè w vin deyò a. Ah, frè Philippe ou bèl, ou joli, ou fre. Epi frè Philippe fin deplase. La a menm pou m pran mari m. Non, sa pa renmen. Se sa fè m te beni maten an depi nan lekòl dominikal. Depi nan lekòl dominikal jiske la. Renmen, sa fè m santi renmen. E maten an l ap di w konsa. Frè m yo, mete lide nou sou bagay ki bon, ki merite lwanj, bagay ki vrè, ki kòrèk, ki dwat, ki bèl, ki p ap fè nou wont. Yon bagay ki bon, yon bagay ki bèl, ki p ap fè w wont. Gade levanjil la bèl. Levanjil la bèl malgre l gen difikilte, men m ap toujou di l bèl, li bon. Malgre fò m jwenn soufrans, men l bon. Yon moun ki pa gen, yon moun ki pè soufrans, li p ap ka fè levanjil. Yon moun ki pè soufrans, kot lafwa w? Kot lafwa w te genyen an? An nou gen lafwa, gen lafwa pou sèvi Bondye, gen lafwa. E pou w pè soufrans, sèvitè? Kot lafwa? M kwè di lafwa w di w ap tann Bondye. Lafwa w di w ap tann Jezi k ap vin chache w la. Epi yon ti soufrans ou vini ou vire. Hein? Men w ap lapriyè. Lafwa w te di pou jodi demen si Dye vle. Lafwa w pa t di tann jiskaske mèt la vin chache w. Li te di w lapriyè demen si Dye vle w ap jwenn yon machin, depi w jwenn machin nan deja tout bagay fini. Legliz maten an nou sipoze mete lide nou sou bagay ki bon, bagay ki vrè, bagay ki kòrèk. Se pou kretyen, se pou kretyen ou di Sè Michèl, ou te di yon bagay dèyè do Sè Michèl, epi lè Sè Michèl vini pou l di w sa w te di l la, ou pa kapab di l. Ou pa gen kè pou di l, epi w se kretyen, w ap sèvi Bondye. Ou gen lafwa nan Bondye, w ap lapriyè. Hein? Pou Pè Alexis t ansanm avè m la, pou m te di yon bagay dèyè do a, dèyè do Pè Alexis, pou m pa ka kanpe devan l pou m di Pè Alexis sa w te di m nan se wi, se sa. Menm si w pi granmoun pase m w ap bat mwen ban mwen, men sa m te di dèyè w la fò m di l devan w. Levanjil la pa mande pou di, pou nan kòm m te ka di sa. E sa l ap di w maten an, fò w se yon moun ki kòrèk. Fò w se yon moun ki dwat. Dwat la se lè w ap di tout sa w ap di, tout se verite. Kretyen pa ka nan manti. Si yon moun di w l ap ba w manti, l ap bay manti, l ap bay manti, anfen. E l di fè tout sa mwen te montre nou, ni sa nou te resevwa nan men m, ni sa nou te tande m di, ak tout sa nou te wè m fè. Konsa, Bondye k ap bay kè poze a va toujou la avèk nou. Maten, se sèl Bondye k ka bay kè poze, wi, pèsòn ankò non. Bondye di nan pawòl li, pèsòn pa janm renmen w. Se sèl li menm. Si gon w lòt moun ki te ka renmen w, li t ap di apre li menm, gon lòt moun, men pèsòn. Pèsòn pa janm renmen w, se sèlman Bondye. Maten an, kenbe 3 bagay sa yo, lafwa, lapriyè, larekonesans anvè Dye. Yon moun ki gen lafwa, l ap lapriyè, li gen rekonesans anvè Dye. Se pa lè Bondye fè kado kay pou l di Bondye mèsi. Men an tout sikonstans, tout sa Bondye fè pou ou, tout sa Bondye fè pou ou, se di l mèsi. Ou dòmi, ou leve maten an, di Bondye mèsi. Ou jwenn manje, di Bondye mèsi. Ou pa jwenn manje, di Bondye mèsi. Ou al travay, di Bondye mèsi. Ou pa al travay, di Bondye mèsi. Men ak lafwa w, w ap jwenn travay. Ak lafwa w, w ap manje. Gen de pafwa m leve maten. Gen de pafwa w leve le maten. Gen moun ki pa konn kisa yo pral pran. Men ak lafwa yo di, maten an m ap jwenn manje pou m manje. Ansyen an te gen lafwa nan Bondye. Ann gade yon ti pti tou, se ansanm avèk mwen nan Ebre 11. Ebre 11. Ebre 11, vèsè, di mwen, vèsè. Nou pa kòmanse nan ba nou, paske nou vle pou ale. Vèsè 6 la. Nou konnen pèsonn pa ka fè Bondye plèzi si li pa gen konfyans nan Bondye. Moun ki vle pwoche bò kote Bondye, se pou yo kwè gen yon Bondye, yon Bondye k ap rekonpanse tout moun k ap chache l. Yon moun k ap chache Bondye maten an, yon moun ki konn Bondye maten an, yon moun k ap chache Bondye maten an, fòk li toujou di Bondye mèsi. Fòk li gen sa k rele rekonesans. E sa di, fòk ou gen rekonesans. Rekonesans. Se paske Noye te gen konfyans nan Bondye ki fè l te konnen davans bagay ki ta pral rive. Se sa wi. Nèg yo te gen, yo te gen lafwa nan Bondye, yo te gen konesans nan Bondye, yo te gen konfyans nan Bondye, sa yo t ap fè a, ak lafwa yo, yo t ap jwenn li. Abraram te gen konfyans nan Bondye, li te gen lafwa nan Bondye, sa l t ap tann nan jwenn li. E yo tou se paske yo te gen konfyans nan Bondye ki fè yo te jwenn li. Àn te gen konfyans nan Bondye. Li t ap mande Bondye yon pitit. Bondye te fè kado l. Ou menm, pa pèdi konfyans ou, pa pèdi lafwa w nan sa w ap mande Bondye a. Chak moun la ap mande Bondye yon bagay. Men n ap di w, mete lafwa w nan Bondye, lapriyè, pa pèdi espwa. Mete konfyans ou nan Bondye maten an, ke w ap jwenn li. Ou menm k ap mande Bondye yon papye, ou menm k ap tann, maten an nou pa di w mande Bondye papye non, men n ap di w mete konfyans ou nan Bondye. Mande Bondye pou l kenbe w plis nan levanjil. Mande Bondye pou fè w gen plis konfyans nan levanjil, pou w gen plis pasyans nan levanjil maten an. Mande Bondye pou l ba w plis lafwa. Paske yon kretyen pa gen lafwa, franchman, w ap lapriye, w ap rive nan wout, w ap kanpe. W ap kanpe, w ap dekouraje. Men maten an, pran egzanp sou mesye sa yo. Pran egzanp sou sèvitè sa yo. Lafwa yo, konfyans yo nan Bondye. Konfyans yo nan Bondye. Mete lafwa w nan Bondye. Lapriyè nan lapriyè. Pa pèdi espwa. Ke sa w ap mande Bondye maten an, ke w ap jwenn li. Ke Bondye beni w. Pa pèdi lafwa. Pa pèdi espwa. Mete konfyans ou ak konfyans n ap triyonfe maten an. Ke Bondye beni w. Amèn.